Nou apwoche devan w kounya la. Kote pa otorite ke w ban nou, nou bloke les quatre coins. Une fois de plus. Les quatre coins kote demon ka sòti dans le nord, dans le sud, dans l'est et dans l'ouest. Au nom de Jésus-Christ, nou voye non sa a pou l travèse lèzond, pou l bloke tout sistèm demonyak, pou l bloke o non de Jezikri. Legliz reklame, legliz pran otorite pa ma vwa pou bloke tout sistèm demonyak, tout pwisans demonyak ki ta vle fonksyone nan zòn nan. O non de Jezi, nou lye tout pwisans sa yo, de prè ou de lwen, nan dlo ou nan pyebwa, nan kafou ou anndan kay, nou bloke pwisans sa yo e nou deklare aktivite yo inaktif aprezan menm. E kounye a, Senyè, lè demon k ap aji dans les cœurs, lè demon k ap aji dans les pensées, lè demon ki posede dè pèsòn k ap tande nou la, o non de Jezikri, nou reklame, nou pran otorite sou demon sa yo. Vye azili, vye dyab nan chemen, vye dyab nan kafou, vye dyab nan pyebwa, Èzili dantan, èzili freda, tout vye dyab, vye dyab sal ki nan tou dlo, vye dyab ki nan rak, nan rak bwa, vye dyab ki nan tou wòch, vye dyab k ap fè moun tounen chen, tounen bèf, tounen kabrit, tounen kochon, vye dyab k ap fè moun bwè san tou kri, vye dyab k ap touye moun, k ap bwè san moun, vye dyab k ap fè moun vole lougawou, vye dyab k ap fè moun sòti kanmenm pou al nan bizango, pou al nan chanpwèl, vye dyab k ap maltrete moun. O non de Jezikri, nou lye tout pwisans sa yo e nou anchene yo avèk le pouvwa de Jezikri. E nou òdone yo pou yo ale nan labim. E pou moun ki dwe delivre, pou yo delivre aswè a o non de Jezi. Ke le san de Jezikri aplike nan zòn nan. E nou deklare ke tout pwisans, nou deklare ke tout pwisans malefik, dyabolik, tout pwisans ki pa sòti bò kot Bondye, se pou yo anatèm. Se pou yo rete inaktif nan zòn nan o non de Jezi. Amèn. Legliz an nou di amèn. Legliz an nou di amèn. Legliz an nou di amèn. Glwa a Dye. Alelouya. Aswè a, nou pral pale w de pasaj sa a ke nou li pou ou a, ki se yon pasaj ki trè, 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 trè pwofon, e ki se yon pasaj ki trè, trè, trè rich an benediksyon espirityèl. Le pasaj pou kont li, se tout semèn nan pou nou ta fè, pou nou ta chita sou vèsè sa a, pou n ap pale w de sa grenn vèsè sa a gen ladan l. Men malerezman, nou p ap kapab. Men selon jan Lespri de Dye va kowòdone nou, nou va di ou lesansyèl. Men si m ta pran pou ou sa ki enpòtan nan grenn vèsè sa a m li pou ou a, m ap montre w. Li gen sa yo rele pratik. Gen sa yo rele le péché. Gen sa yo rele dyab. Gen sa yo rele, gen le fils de Dieu. Gen detwi, gen aparu, gen detwi, genyen les œuvres du diable. sa yo m site pou w la, se yon pakèt mo kle yo ye. E si n ta dwe pale an lon e an laj de pasaj la, nou di w ke semèn nan te gen dwa pran nou, nou pa fini. Men pandansetan, nou pral eseye ba ou lesansyèl. Sa pasaj la di a se klè. Jezi parèt. Ann pran dènye paragraf la. Bib la di la, Jezi parèt, li pa gen lòt bi ki fè l parèt. Poukisa l parèt? Pou l ka detwi travay dyab la. Èske legliz la avèk mwen? Gade, m vle pou tout kretyen yo mete yo sou sa. Tout kretyen yo mete yo sou sa. M pa nan kretyen tèt anba non. Sa fè, e pasaj sa nou pral pale de li a, angaje w. Paske blòk sa a, kote w ye a, depi se kretyen yo responsab li. Èske tout kretyen nan zòn sa ap tande mwen? Kòman zòn nan rele? Bòyòt. Èske tout kretyen nan zòn sa ap tande m? Kote w ye a, ou responsab li. Ou responsab li pou detwi zèv dyab. Ou responsab li pou chèf kote w ye a. Bib la di nwa su blan ke Jezi parèt pou l detwi les œuvres du diable. Un point et c'est tout. Puiske Jezi parèt pou l detwi les œuvres du diable, nou menm nou se, kisa nou ye? Nou dans un contexte, nou se épouse de Jésus-Christ, nou se, Bib la di, Jezi, Bondye fiyanse nou a yon, Bondye fiyanse nou a yon bon epou. Nou se épouse de Jésus-Christ d'une manière spirituelle. E ankò, dans un autre contexte, nou se disip de Jésus-Christ. Èske w la, hein? Nou se disip de Jésus-Christ. Nan lòt kontèks, nou se anvwaye de Jésus-Christ. Nou dakò avèk mwen? Nan lòt kontèks, nou se anvwaye de Jésus-Christ. Anvwaye de Jezi Kri vle di nou kapab di se yon mesaje de Jezi Kri. Sa yon mesaje ye? Yon mesaje se yon moun ki resevwa yon mesaj de yon lòt moun, de yon siperyè pou l al bay. Èske nou la avèk mwen? An dotre tèm, nou di nou se yon mesaje. Yon mesaje l dwe al transmèt mesaj la jan l te jwenn li an. An dotre tèm, nou se pitit Bondye. Nou se pitit Bondye pa mwayen Jezi Kri. E lapot Pòl di, nou koeritye de Kris. Nou gen menm eritaj avèk Kris nan Women chapit premye. E si n gen menm eritaj avèk Kris, Bib la di, nou gen menm dwa nan Bondye avèk Jezi Kri. Ebyen, si n gen menm dwa avèk Jezi Kri, ebyen nou gen menm travay avèk Jezi Kri. Si Jezi te parèt pou l detwi lèzèv di dyab, ebyen misyon pa nou se detwi lèzèv di dyab. Amèn, amèn, amèn. Legliz reponn mwen, amèn. Misyon pa nou tou se detwi lèzèv di dyab. O pwen ke la pawòl de Dye di nan Filipyen chapitre 2 le vèsè 5, li di, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Sa vle di ke santiman ki te nan Jezi a, nou menm, antanke reprezantan de Jésus-Christ, antanke anbasadè de Jésus-Christ, antanke mesaje de Jésus-Christ, antanke apot, ki siyifi anvwaye, ki vle di, ok, antanke apot de Jésus-Christ, ki siyifi anvwaye, donk, nou se nou la pou n transmèt le menm mesaj de Jésus-Christ. Kisa m te ka di la ankò? Antanke ami de Jésus-Christ, nou gen la parole de Jésus-Christ. Antanke frè de Jésus-Christ, nou pwize menm kote avèk Jésus-Christ. Nou egal la, kisa m ta di ankò la? Egal la, tout sa nou ye pou Jezikri, nou gen dwa E sa fè Jezikri, lè l kanpe yon kote, li kanpe avèk pwisans e avèk otorite, li enpoze Bondye nan zòn nan. Ebyen, nou menm antanke, e sa nou dwe antanke frè, apot, mesaje, pwofèt, zanmi Jezikri, pitit Bondye, nou dwe pou n parèt yon kote pou nou enpoze levanjil bay moun. Amèn, amèn, amèn. E gade la, Jezi te parèt sou latè, bi Jezikri parèt sou latè, dyab te gon frekan l ap fè sou latè, pa gen pèsòn li respekte, dyab, li gade pa gen pèsòn ki ka kanpe devan l pou defye l, pou defye travay l ap fè nan limanite, paske l pase l fè ravaj, on premyè, yon, gade, yon peryòd, on premyè peryòd pase, li fè ravaj, on dezyèm peryòd pase, lè n ap pale de premyè peryòd, n ap pale yon premyè dispansasyon, sa yo rele dispansasyon de linosans, li fè ravaj, dispansasyon lakonsyans vini, li fè ravaj, dispansasyon e di gouvèneman li vini, li fè ravaj. Sa n ap di w la, ou ka sipòte li men m poko gen langaj m esplike. M ap sipòte m enpe. Dispansasyon de la pwomès vini, li fè ravaj. Dispansasyon lalwa vini, li fè ravaj, pa gen nèg ka kanpe devan l. Epi dispansasyon lalwa di, Ee, Moyiz di, menm jan nou wè nou kanpe devan m la, gon pwofèt k ap vini, li pral konvenk nou.